Plis ou montre yon moun ou prèt a tou pou l rete nan vi w, ou gen yon fiksasyon, yon obsesyon de moun sa a e ke ou mete l sou yon pyedestal, se ke a 95 pousan, swa moun sa a deja twonpe w, ou ke l deja gen yon moun nan tèt li ke l pral twonpe w avè l, ou ke li pral ranplase w avè l. Paske sa nou tout remake, e sa mwen remake, relasyon ke w antre ladann nan, se vre, se vre ou ka parèt yon èt ki sansib, ki atansyone, men se pa pou otan pou pèdi nan sa w ye a, ou pèdi nan karaktè, ou menm ou vin demounize jan yo di l la, pou parèt yon moun san sèvèl, pou a la mèsi de moun ke w avè l la, ke l te fi, ke l te gason. Lè ou mete w nan yon sitiyasyon kote ou ka menm ap fè vye jalouzi, fouye telefòn moun nan, ou menm gason ap goumen ak gason pou fanm, fanm ap rache fo cheve fanm nan pwogram bagay. Nèg la Sa yo vle avè w. Donk reflechi sa. Kaka deja voye. Met sa nan tèt ou. Ou menm ki nan yon sitiyasyon kote ou anvi gen yon relasyon, panse 2 fwa san. Relasyon bèl. Premyèman, sa se yon konviksyon avèk yon opinyon. Pa gen difikilte ladan l. Menm ka de manipilasyon. Moun, Èske w pa janm le pli souvan, ou renmen yon sèl fwa nan lavi w. Lè m di w renmen an, fall hard, jan blan di l la. Kòmsi w renmen ak tout kè w yon sèl fwa. Apre sa, li p ap janm menm jan ankò. Poukisa? Paske moun kote w avè l premye fwa ke w te renmen fou a, lè l ale, li ale avèk yon pati nan ou menm. Ki fè ke ou ka pa janm arive renmen yon lòt moun nan nivo sa. Donk ou p ap janm a 100 pou 100 kapasite w nan relasyon avèk yon lòt moun. Sa te rive m ke gon moun ke m te renmen pou yon rezon, pou yon lòt, relasyon te twò toksik. Paske m te toujou prezan, ke m te toujou ap bay moun nan love, bagay sa yo. E ki fè ke sa vin pa mache. E ke anpil lòt relasyon ke m fè, ke anpil lòt moun k ap di, o, e ke pa la swit, pandan ke sa vin deklanche se jis yon ripti, yon pon ke l te ka ye. Si moun yo te pi byen Se yon fason pou m te bliye m. Sa pa t ap rive la. E ke gen anpil nan moun sa yo ki te prèt a tou pou rete avè m paske m pa t mete m nan pozisyon kote panse 2 fwa sa n ap m te ap chouchoute yo, ke m te prèt a tou pou m avè yo, ke m te prèt a tou pou m rete, e ki fè ke yo toujou wè nan mwen yon moun ke yo ta anvi back avè m. Paske anyen pa etènèl. Donk ou menm, ki nan relasyon la, kite kòmantè yo, m pral chanje fanm sa, oubyen ke fanm sa e fanm pa m. Yo, di m sa n panse. Depi w mete w kòmsi ou anba level moun nan, moun nan deja, jan m di l la, li gon pwen sou ou, li fon pwen sou ou. Donk, defann dignite w, defann moun ou ye a, chanje bagay yo de tanzantan pou pa abitye moun nan avèk monotoni jan m di l la. Fè kanpay pou bò w oubyen fè kanpay pou jan w koupe dous p ap garanti w ke w ap ret a yon moun. Sa ki ka garanti w pou rete avèk yon moun, ou toujou kenbe moun nan, se jan w mete w, jan ou konpòte w anfas li menm. E sa chak jou, paske chak jou s on nouvo defi li ye pou koup la. Donk,